Abòne. An anglè, yo di sòs krab. Sòs krab. Sòs woma, sòs krab. Legim. Nou ye, kòman nou ye? Oh, m espere nou anfòm. Jodi a, m vini avèk yon lòt videyo pou nou. E jan m te di nou an, m ap pote dezyèm resèt la pou nou. Jodi a, m pote l pou nou. M espere nou anfòm. Si nou potko abòne a chanèl la, pa bliye al fè sa. Pou nou ka jwenn tout videyo m lage yo. So, pa bliye fè sa. Jodi a, m vini avèk nouvo videyo a pou nou. M espere nou al abòne a chanèl la. So, m pap pran anpil tan, nou konnen sa deja. Depi m vini, se bay sa m ap bay lan, epi ale. So, m vini avèk yon bèl ti videyo pou nou timoun. So, jodi a la, pa gen plenyen, pa gen pale anpil. Timoun, jodi a la m pral moutre nou kòman ke ou kapab fè tretman pou vizaj ou. Ok? So, nou wè pa m yo kòmanse ap sòti, pa vre? Nou wè m te gen, nou wè yo kòmanse ap sòti. So, timoun, m pa achte anyen pou sa, m pa achte okenn medikaman, m pa achte anyen pou m pase nan vizaj mwen. Se avèk sa mwen te moutre nou yo, se avèk yo m ap sèvi. Ok, kisa nou pral fè? Jan m te di nou an, kisa m genyen la? M genyen bikabonat, nou konnen sa deja, epi kisa? Yon ti dlo. Timoun, men kisa nou pral fè. Avan m kòmanse, si nou potko abòne a chanèl la, pa bliye al fè sa kounya, pou ka gade premyè resèt m te bay la, pou kapab fè dezyèm lan. Si toutfwa ou pa gade premye a, ou fè dezyèm lan. Omwen, m panse ke si premye a pa mache, dezyèm lan ka mache. Men si ou al fè sa kounya, abòne a chanèl la, pa bliye like videyo nou yo. Lè nou lage yo, pataje. Nou konnen ti bagay la deja. Ok, timoun, kisa nou pral fè? Jan ke nou wè a, men bikabonat mwen ki nan sa. Ok, se bikabonat ki ladan. Timoun, kisa m ap fè? M ap pran yon ti dlo, timoun, tou piti, pa anpil dlo, ok? Yon ti dlo tou piti, m ap bezwen pou m vide ladan, ok? Paske, imedyatman ou vide anpil dlo ladan, li p ap ka, kòmsi fè, li p ap près nòmal jan pou ta fè l la. Mwen, talè a, m sot mouye vizaj mwen, m mouye vizaj mwen deja. Ok, paske m pa renmen lè m pase l nan figi m lan kòmsi pou figi an rete rèd, fòk ou mouye vizaj lan dabò. Kisa m pral fè, timoun? Jan nou kapab wè a, wè, men. Men, timoun kapab mete pa w la nan sa w vle, mwen menm m mete pa m nan non. Ok, timoun, kisa m pral fè la kounya? Yon ti kras dlo m pral vide ladan l, timoun. Yon ti kras dlo, tou piti. Timoun, yon ti kras dlo tou piti, pa anpil dlo, pou l pa twò dlo. Si toutfwa ou ta mete l, ou wè l twò dlo, ok, si toutfwa ou mete, ou met dlo ladan l, ou wè l twòp, w ap ajoute yon ti kras bikabonat ladan l. M pa konnen jan yo di a, soda, bikabonat, m pa konnen. Ou wè jan m ap fè l, men ni. Li pa dwe twò di, li pa dwe twò dlo tou. Ok. Se jan m di nou an, timoun, bagay yo trè fasil. Gen anpil bagay ou pa bezwen al depanse anpil kòb kay doktè pou li pou fè sa, ok? Men ni, nou wè jan pa m lan, jan pa m lan ye la, m pa bezwen twò dlo tou, m pa bezwen li twò di. Paske fòk li nòmal pou lè m ap pase l nan vizaj mwen. Nou wè li, timoun. Fòk ou byen bat li, ok? Fòk ou byen bat li pou l ka nòmal. Gade sa m ap fè a byen. Pa mete anpil dlo ladan l timoun. Pa mete anpil dlo. Yon ti kras dlo tou piti. Ou wè m annik pran yon ti kras dlo. Ok, m annik pran yon ti kras dlo nan po a, m mete l nan kiyè a epi dja m vide l nan sa. Ok, pa mete anpil dlo. Bagay yo trè fasil timoun, yo trè fasil. Se nou menm ki rann yo konplike. Pa imajine w, pil bouton nan vizaj ou, menm vizaj ou pa ka leve pou moun gade w. Epi, medam yo gon jan yo te se. Yo wè w gen bouton. Yo wè w gen bouton deja, ou pa bezwen ap pèsiste vizaj ou, w ap peze, w ap peze. Pase men w toujou sal. Men w toujou sal. Vire tounen, w ap peze. Ou gentan konnen ou gen bouton an deja. Ok? So timoun men li. Kisa m pral fè kounya timoun? Ok. Timoun, kisa m pral fè kounya? Kounya m fin vide dlo a nan bikabonat lan, kisa m pral fè? M fin brase l kounya timoun, kisa m pral fè? M pral pase l nan vizaj mwen. Ok, m pral pase l nan vizaj mwen, piske m gentan fin fè sa. Timoun, men kisa n ap fè. Ou kapab savonnen vizaj ou dabò. Ou retire, kòmsi ou retire grès ki nan vizaj ou an avan, oubyen ou pran yon ti dlo, pase nan figi w. Sa vle di, depi vizaj ou rèd, li p ap nòmal. Ok, li p ap nòmal. Kounye a, kisa nou pral fè? Lè ke ou fin mouye vizaj ou, mwen m pa m nan talè a la mouye l, m kapab pran yon ti dlo la ankò, m refè sa ankò timoun. Paske li pa dwe twò, li pa dwe twò di. M pran yon ti dlo. Mouye vizaj mwen. Ok. Bagay byen fasil timoun. Byen fasil. Ou pa bezwen anpil kòb jan m di nou. Ou pa bezwen anpil lajan al kay doktè pou al achte medikaman pou w ap pase bagay. Ou pa bezwen pil bagay sa. Ok. Kounya kisa m pral fè timoun? W ap pran. Pase l nan vizaj ou. L ap vin blanch. Ok, l ap vin blanch nan vizaj ou. Ou pa bezwen pè timoun. Se li m fè. Ok. Nou te wè lòt videyo m lan. Nou te wè kijan vizaj mwen te gen bouton. Ok. Nou wè kijan vizaj mwen te gen bouton deja. Se li menm k ap ede m, piske m wè l bon, m pataje l avèk nou timoun. Ok, m pataje l avèk nou. Wè l kòmanse blanch. Pa fè l twò dlo. Ok, imedyatman w fè l twò dlo, l p ap kapab rete nan vizaj ou jan pou l ta rete a. M te bay premyè resèt la deja. Si nou potko gade videyo a, al fè sa kounya. Ok, si nou potko gade videyo a, al fè sa, al gade premyè videyo m te lage a. Li vrèman bon timoun. Al fè sa. Alright. Li p ap brile w, ok, li p ap brile w. Jan m di nou an, li pa dwe twò dlo, li pa dwe twò ditou. Ok. Fòk ou byen pase l wi, fòk ou byen pase l nan vizaj ou. Fòk nou byen pase l timoun. M wè l kòmanse ap blanch, ok. Bat lè n ap mete l la pran nan zye nou. Fè nou sanble a zonbi timoun. Ok. Kounya m fin pase l, timoun, mwen fin pase l. Fòk mwen, fòk mwen kite l sèch, ok? Fòk ou kite l sèch nan vizaj ou. Fòk ou kite l sèch nan vizaj ou, ok. Aprè w ap kapab rense vizaj ou. Fòk ou kite l sèch dabò. Se jan m di nou an timoun. Pa mete anpil dlo, ok, pa mete anpil dlo. W ap pran yon ti kras dlo tou piti. W ap pran yon ti kras dlo. Ou kapab mete l nan sa w vle, ok. Ou mete l nan sa w gen, nan sa w vle. W ap pran ti kras tamarack tou piti. Wi, sa nou kapab achte sa. M pa konnen w Ayiti, whatever ke kote w ye a timoun, ou kapab pran, ou kapab achte li, li pa, se pa yon bagay k ap koute w anpil kòb. Ou ka achte pa bwat, ou achte pa bwat. Ou ka achte pou 10 goud, ou achte pou 10 goud. M pa konnen, jan w kapab la. Ok? Jan w kapab la. Ok. Timoun kisa m pral fè kounya? Mwen menm, fòk m kite pa m nan fin sèch, ok? Nou menm tou fòk nou kite pa nou an fin sèch nòmalman pou nou kapab rense vizaj nou. Ok? Pa annik, pa annik, kòmsi w annik fin pase l, voup, ou kouri al rense vizaj ou. Non, fòk ou kite l sèch dabò, ok? Ou kapab al fè sa w vle, ok? Ou kapab fè, ou kapab kite l fè 15 minit, 20 minit nan vizaj ou. Kantite tan ou disponib pou li a, se pa pwoblèm. Menm si l depase lè a, li p ap gen pwoblèm. Ok, fòk ou kite l sèch dabò pou li ka fè sa l ap fè nan vizaj ou an. Ok, timoun li vrèman bon, resèt sa vrèman bon. Jan m te di nou an, sa se dezyèm resèt la m te di nou m ap pote pou nou. So, m espere nou fè sa. Si toutfwa nou potko abòne a chanèl la timoun, pa bliye al fè sa. Envite ti zanmi nou, kouzin nou, mennaj nou. Ok, se pa yon bagay ki difisil. Jan m di nou an, nou kapab fè sa, l ap vrèman ede nou nan vizaj nou, retire bouton, retire tach nan vizaj nou, li vrèman enpòtan timoun. Pa bliye fè sa timoun, li vrèman, vrèman enpòtan, li vrèman bon. Ok, se te ti videyo sa m te pote pou nou, so m espere nou pran l o serye paske li vrèman bon, se pa yon bagay ki pral koute nou anpil kòb, li bon anpil, ok. Mwen menm m pral rense pa m lan la, kòm m pap tèlman fè videyo a twò long, m pral rense vizaj mwen kounya mwen menm, paske pa m lan gentan sèch la timoun, ok, li gentan sèch. Se jan m moutre nou an, se konsa pou nou fè timoun, se pa anpil bagay n ap bezwen. So m espere nou gade videyo a, pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo a, li vrèman enpòtan timoun, paske chak tan nou fè sa, li vrèman ban m kouraj, li vrèman ede m anpil, se konsa nou kapab ede m avanse. Donk m espere nou fè sa, abòne a chanèl la, si toutfwa ke nou potko fè sa, pa bliye lè w fin gade videyo a, konn sa pou fè deja. Mèsi, se te ti videyo sa m te pote pou nou, jan m di nou an, lòt semèn m ap kap, m panse, wi, m panse m ap gen videyo kokoye a, jan e m te di nou m ap fè l pou nou an, m ap gen kote m ap moutre nou kote m ap prepare e lwil kokoye a, kòman li kapab ba ou anpil lwil, jan m te di nou an, e m ap genyen l pou, wi, m panse m ap genyen l pou vann tou, wi. Se sa timoun, jan m di nou an, nou wè jan pa m lan vin ye lan vizaj mwen la, l vin sèch timoun, kounye a m pral rense vizaj mwen timoun. Se jan m di nou an, pa bliye fè sa, li vrèman enpòtan. Abòne a chanèl la pou lè nou lage yon videyo pou ka toujou gen videyo nou yo. Like videyo a, pataje, kòmante, kite kòmantè pa w la, li vrèman enpòtan. Kòmante timoun. Tchaw, pou yon lòt videyo.